Se sa Fantom fè nan kominote a. Nou pa janm pale de sa, Fantom se youn nan nèg ki chante avèk tout moun, men nou plis vann awogans li nou di li gen lakay li, pase nou vann sa misye gen. M ap tann e m swete sa, e lè Fantom mouri se pa lè sa pou tout moun ap pale de li, men sa l te konn fè, men sa l te konn fè, men sa l te konn fè. Se youn nan nèg nou toujou ap montre e sou entènèt kote anpil moun ap montre Fantom se pa nèg ki viv a moun, Fantom se nèg ki radi, jan yo konn di l la, ki pa respekte moun. Men, misye gen yon lòt bagay lakay li, moun pa vann li, moun pa janm pale de sa, kote l se youn nan moun, pou mwen menm, ki fè plis mizik avèk moun, kote, plis mizik avèk moun nan, se pa moun k ap mennen, pa egzanp, jodi a, misye pral fè mizik a Baky, li pral fè l avèk Kenny, li pral fè l ak Trouble Boy, non, li toujou fè l avèk moun ki soti trè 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 ba pou l moute avèk yo, jan m di nou, le cas de Bedjine, jodi a la, gade nan ki nivo l ye, le cas de Rutshelle Guillaume, nou wè nan ki nivo l ye, le cas de Chassy, nou wè nan ki nivo l ye, e Misty Jean, li te chante avè l, Non misye te gentan fè ekla Ayiti men se te ex mennaj oubyen fiyanse oubyen madanm men nou wè Darline tou aprè l fin chante men fòm di sa tou e Fantom se youn nan nèg ki genlè gen bay medam yo anpil chans paske pifò medam yo li chante la ou ka wè medam sa yo se youn nan moun ki nan lis yo la e wi Rutshelle e Blondedy Darline Bedji e Niska li mennen nan studio Chassy oh. Se preske tout medam sa yo kap chante la wi Fantom avèw. Bravo hein a Fantom. Misye genlè gen yon men e map di sa tou genlè pi fò e gade genlè depi yon fi vle chante poul pase menm lè li ta pran yon ti tan anvan li rive kotel prale a se ke Fantom BC misye ap ban nou chans lan paske pi fò medam misye chante avèk yo e lè yo pat ko menm atis men tout medam sa yo jodi a yap bouk yap jwe tout kote.